Bonjou tout moun. Nan videyo sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab kreye logo san ke ou pa bezwen konn fè, ou te konn fè computer design, e kòmsi gen gwo konesans sou enfòmatik. So, se, ou al sou yon website ki rele place.net. Place.net. Pa .com. PLACEIT.net. E lè w ale sou website sa, rive w ap wè nan tèt yo make mockup, design, logo, video, gaming. Men pou sa ki konsène jodi an, se logo. So, e lè nou tcheke logo, sa ki pase, tout, m te ka di modèl logo, gen de jan w ka fè. Di w let's, an nou fè yon logo. Let's make a logo. Wè ke type your brand name, se vle di non ke w ap bay biznis lan, nan ka pa m se Gary Baba. Ok. E m tape Gary Baba, se sa mwen ta renmen biznis lan. Epi mwen di l next. Lè w di l next, li di w nan ki endistri ke w ap evolye. Èske se legliz, lekòl, e tout kalite achitekti, art, avatar. So, nenpòt endistri ou klike la, l ap sigjere w sa ki fè sans avèk bagay la. Tankou, an nou di si w ta pran yon bekri, yon boulanjri, ou deja imajine se fè gato, fè patisri, li pral sigjere w tout tèm ki ka ale ak sa. An nou fè sa. An nou fè sa. An nou gade, let's go. Epi li di w ale, ou klike bouton let's go a. So, anpil bagay yo gentan fèt pou ou. So, se just ou pral chwazi, mete mo, ekri, epi ou pran yo. Ok. Pa twò difisil. Egzakteman, jan mwen di w la. Donk, mo ou te vle bay biznis la, li gentan sigjere w, vwala. Li gentan di w Gary Baba, li mete cupcake, li mete chokola. Donk, gen plis tèm. Men tèm sa yo, koulè, ou gendwa pa renmen yo. Ok. Donk, lè m ale pi ba, plis mwen prale gen anpil. So, ou menm lè w rive sou computer, w ap pran swen w gade yo. M ap vle fè videyo a kout pou w kapab konprann pi byen. So, lè w rive nan ka sa yo, li di w mo biznis la kapab 20 karaktè, tèm nan se kisa l te ye. An nou di ke bon, se pa t, se te bote, se tou rad, studio, lòt bagay. M pral wè ki tèm li pral sigjere, an nou di sa. M poko pral chanje koulè. Talè m a chanje koulè, e montre w kijan pou chanje mo yo, vire logo a, ba li font. E menm lè w fin fè logo a, e, ok, gade, bote. Donk, imajine w si w ap vann bagay kosmetik, wè, sa ale avèk bagay kosmetik, wè, non biznis lan, etsetera. Zòn, paske chak tèm sa yo klike. Lè w seleksyone youn, pa egzanp, si m seleksyone bouch sa, ki gen fa ladann nan, lè w seleksyone l kounye a, ou pral travay logo a, e youn nan bagay m di w ke gen logo ki free, gen w ap peye, e si w abòne tou, tout sa ki gen yo free, se yon sèl monthly. Donk, nan yon mwa, imajine w ka fè sa w vle. E pa logo sèlman yo fè, yo fè tout bagay pou mete sou mayo, sou sache packaging, e banyè YouTube, banyè pou tèt, bagay Facebook, e Instagram, tout bagay sa yo. Sètadi, si w pran yon sèl mwa, pa egzanp, pou 12, 13, 14 dola, donk ou gen mwa pou fè dè milye de choz, ou ka menm fè djòb. Donk, pi piti kòb yon moun ap fè yon logo, yon bon logo pou ou se 20 dola ameriken. So, lè ou menm ou peye 14 dola, w ap ka gentan fè yon pil djòb pou moun tou. Ou just gen pou advertising tèt ou. Lè w klike sou mo sa, ou wè gwo kare sa, l seleksyone. Donk, otomatikman, m ka fè sa m vle avè l, ok? M ka vire l, monte l, desann, al sou kote. Mwen ka al klike nan kwen an, ok? M peze, m te ka di w shift, epi m ap fè avèk flèch, ok? M slide li konsa, nan konpitè a. Donk, m ka fè l pi piti, vire l, etsetera. Menm jan tou, m gen dwa di, a, m pa vle l dwat konsa. W ale nan bouton ou wè ki anba sa la, sou tèt New York la la, e kòmsi w pral fè l fè yon tou 360 degre. Donk, ou gen dwa di, ok, bon, m fè l fè yon ti kwochi konsa, ok, ou gen dwa, donk, ou gen dwa vire l jan w vle. So, pa bliye mo yo, ou ka fè sa w vle. Lòt mo sa, se yon lòt gwoup de, yon lòt tèm ankò. Donk, sa vle di ou ka fè sa w vle. Ou gen dwa di, pa bezwen zòn sa, m pa bezwen mo sa, m gen dwa efase l. Ou peze delete, l ap efase, menm jan tou, ou gen dwa reekri sa k ladan l yo. Donk, pou ekri sa k ladan l, si w te fè yon fot, men kare tèks yo, sou bò goch la, w ap wè kare tèks Alibaba kote non biznis la. E ou gen dwa chanje fòm ekriti an tou, ou gen dwa di, ok, a, m bezwen yon lòt ekriti. Ekriti sa l te gen an bèl pou an tèm de, m te ka di kosmetik. Donk, m chanje li, just, m ap montre w. Ou gen dwa chanje ekriti yo. So, imajine w kantite varyasyon an ka fè, ok? Menm jan tou, ou gen dwa chanje koulè sou li an, ok? M gen dwa fè li lòt koulè. Donk, ou ka fè sa w vle, ou ka fè sa w vle. Donk, avèk sa, ou pa bezwen, depi w konn konprann sa m ap di w la, ou pa bezwen al peye yon moun pou fè website pou ou, paske website sa gen yon pati ki free, tout sa gen yon pati ki free. Lè w ale w tape nan main menu an free search, pa egzanp, nan ba search la, free logo, free YouTube thumbnail, donk pati free an ap vini. E lòt gwoup mo a, se te New York, New York anba bouch lan, ok. So, sa k pase, ou kapab, a se moman la, chanje lòt gwoup mo a. E pa bliye, kounye a la gen fon yo, gen background yo, men yo la, la, ou gen yon fon blan. Donk, ou gen dwa chanje background nan, si w vle gwo kare blan sa, ok, m te gen dwa fè nenpòt lòt bagay. Ok, ou gen dwa chanje background nan, donk sa vle di ou fè logo la espesyal. Menm lè yon moun te chwazi menm logo avè w, pou sa w ap ekri ladan, design, fòm ekriti w ap chwazi, li fò, li trè difisil pou moun ta arive fè menm bagay avè w. Ok, so vwala, ou gen background nan, ou gen ornement kounye a la, gen lòt, tout sa ou gen posibilite, menm jan tou kounye a la, se te bouch, m gen dwa di m pa t renmen bouch la, ok. E se vre m vle nan kosmetik la, men m te ka di, bon, mwen pran yon lòt grafik, ou wè kote ki gen grafik la, m te ka klike sou grafik sa, otomatikman bouch la ap soti, se lòt bagay k ap vini, ou wè, li ban mwen lòt bagay tankou my file. So, gen, ou pa esklav, ou chwazi yon tèm ou pati, ou pa esklav li, tèlman ou prale fè, modifye l, modifye l, finalman w ap fini soti yon bagay ki orijinal. So, lè w fin fè li kounye a la, kisa w fè? Ou di l w ap download li. Lè w di l w ap download li, w ap pran yon ti tan. Si w annik fè yon screenshot, ou sèvi avè l konsa, l ap gen yon watermark ladan l, sa vle di mak konpayi ki rele Placeit la. Donk, ou pa vle sa fèt. Ou vle l vini avèk afè pa w, tankou se yon bagay. Menm jan, si w ta pran yon logo ki peye, l ap di w, w ap gen yon kredi kat, li gen dwa di w se 1 dola w ap peye. Donk, ou just mete kat ou. E jeneralman, mwen, m pa fè ti tranzaksyon sa yo, m pa mete vrè kredi kat mwen, m toujou achte yon kat, pa egzanp, yon kat rechajab nan nenpòt 7-Eleven, e lè sa ou mete yon 10 dola sou li, epi ou fè tranzaksyon sa yo de fason, paske ou gen dwa jis pou yon ti tranzaksyon 1 dola, m pa vle al mete kredi kat mwen a risk oubyen debit kat mwen a risk. So, gon jan w peye. Epi, ou gen dwa save, lè w save, l ap save sou non w, chak ou rantre ou sign up, w ap wè tout sa w te konn, ou t ap travay sou yon bagay, ou pa gentan fini l, ou kite l la, m pral kite l, ok, alò, pou, kòm nou te kòmanse avèk bouch, m ap retounen mete bouch la, men fòk m te vle montre nou ke ou ka fè sa w vle avèk bagay la, ok, ou save li, lè w save li, kounye a la, design sa ap rete la, e si w vle tou download, ou download, lè w download, ou pral jwenn li nan download nan computer w a, nan ribrik download, w ap jwenn li, e ou ka sèvi avè l. Ok, an nou fè yon dezyèm, e m pral fè tout pwosesis final yo avèk sa m ap travay sou yo. So, m te gentan kòmanse travay sou youn, m al nan non m, ok, m al di my draft, m al pran bouyon m yo, e a se moman la, li pral ban mwen tout sa m t ap travay yo. Donk, aktyèlman, se tout bon vre, m pral fè yon logo, sa m pral fini fè avèk nou an, se yon logo ke n ap gen pou nou wè online, paske se yon nouvo chanèl YouTube m ap lanse, e m vle fè logo a avè l, ok. So, men logo a, n ap travay grafik sa yo pran anpil megabyte, e, men pa gen pwoblèm. Kèlkeswa travay, lè w fin fè l, travay ou ka fè avè l, w al nan yon website ki rele tiny.url, alò tiny, li ekri TINY.URL, tiny URL sa, l ap fè imaj la vin gen yon pi piti rezolisyon pou l pa twò lou lè w ap, men pou le moman m pa bezwen, sa pa enterese m. Se just fin fè l, apre, si w vle fè, kèlkeswa sa w vle fè avè l la, videyo, ou dwa rann li pi piti. Ok, rann li pi lejè pou l sa upload, dechaje, chaje fasilman. So, biznis pa m nan, mwen rele li Gary Baba. Mwen rele l Gary Baba e m vle fè biznis lan tipikman an kreyòl. Donk, nan mo yo wè m ekri la, yo ban m posiblite pou m ekri 1, 2, 3, 4. E ou ka ajoute lòt tèks si w vle. Ou ka ajoute lòt tèks plis logo. M te gentan fè logo gwo je sa, se li menm mwen renmen, se li menm m te chwazi deja. M te fè l. E se menm ladan ankò la w fè logo, fè yon logo, epi m pral fè kounya banyè la. Men banyè la, ou wè l tankou yon gwo foto. Li gon yon, m te ka di, yon dimansyon ke l te respekte de fason pou l fokis sou yon computer, pou l plen yon kadran yon computer. Men pa bliye gen telefòn, lè y ap ouvè website sa sou telefòn, se pa menm jan. Donk se yon computer, tout sa yo te ka parèt. Sou yon televizyon, tout sa yo te ka parèt. Men sou yon telefòn, se prèske kare mitan sa a, ok, kare mitan sa a, lè nou ta pran tèt blan sa a, nan tèt flèch sa k pral parèt nan telefòn sa. Se yon bout. Ou wè moun sa la a, apati de men sa, ou p ap wè l nan telefòn nan. Pati kòmsi yon, bon, yon règ ki fasil pou konprann, yon pous, dimansyon yon pous de kwen goch sa rive la konsa, l p ap parèt sou telefòn. Menm jan tou, dimansyon yon pous de kwen dwat sa rive la, l p ap parèt sou telefòn. Sa vle di, e kwen L sa ki pral parèt sou telefòn. E menm jan tou, anlè a, yon pous. Dimansyon sot anlè a rive la, li p ap parèt sou telefòn. Dimansyon sot anba la rive la, konsa, yon pous, li p ap parèt sou telefòn. So, ou pral, lè w ap fè yon banyè, ou make sure ke tout vrè mesaj ou vle pase yo, yo santre nan la, nan wonn sa, kote ke ou kite yon pous, sa ou pral pèdi. Men nan televizyon oubyen nan computer, lè yon moun ouvè l, tout sa ap parèt, men pou telefòn, si w al fè sa, ou pral wè yon moso nan bagay yo koupe nan telefòn. Lè sa ou pral oblije rechanje, w ap wè moun pral di ke bagay ou a pa pwofesyonèl, paske li kwochi oubyen l koupe, yo pa fin wè tout mesaj la. Donk, pou l inivèsèl, ou gen dwa redwi sa yo, jan nou te montre deja, redwi, laji, m kite l nan gwosè sa a. Background nan, m kite l konsa, tankou se yon solèy, peyi Dayiti se yon peyi solèy. So, m pran yon background ki jòn e ki, m te dwa mete li pi fon, pi pal, de fason pou tout ekriti yo byen parèt sou li. M pa renmen pal sa, m renmen yon ti jòn omwen ki pi fonse, ok, tankou yon bè ti malis, m pa gen pwoblèm. Bleu Digo al avè l. Epi sa yo se pwason, men pwason sa yo p ap menm al parèt nan telefòn menm, bon, m pa menm bezwen enkyete m de yo. E yo wouj, men se yon senbòl ke m pran, wè pwason nan lanmè, sa vle di, olye yon bagay ki di konsa, olye yo bay yon moun yon pwason, pito montre l preche yon pwason. Donk, tout tèm sa la avèk filozofi ke m pral preche nan chanèl YouTube sa, sa vle di, se tutorial, se montre moun, montre moun, montre moun. Epi, ou genyen lòt pattern sa ki wouj lan, se, m te ka di bon m fè l vèt pou wè diferans lan, se pwason yo. So, m ap kite sa yo konsa, epi, sa m te ka di la ankò, mete pwason ble mwen nan bagay, mete pwason, wè, pwason ble a fè sans, pwason ble a fè sans, wè, mete pwason nwa. Pou m mete pwason, ya, nwa fè sans tou. Nwa fè sans. Nwa fè sans e an ble a fè sans. So, m genlè pral kenbe ble sa. Ble a fè sans sa lanmè tou bagay. Ok, m ap kite pwason an ble. Yep, m ap kite pwason an ble. Epi ekriti ap parèt konsa. So, m renmen sa, m ap save li, epi m pral download li. So, m save li dabò. Si m bezwen l ankò pou m sa tounen ladan l, m a fè koreksyon. Paske si w al fè l, ou pa save li, lè w vini w ap al rekòmanse, ou pa ka rekòmanse. So, mwen prale nan save dabò. E lè w save, ou glise la, ou pral wè nan tout sa m te genyen la, yo remonte la. Ok, men fèk rive la. Donk, si m pa t bezwen sa, m ap jete sa. So, m ale nan ok. Epi, kounye a m pral download. M di download, m klike download anlè la, paske se imaj sa m bezwen. Otomatikman, flèch sa desann, li di w l ap processing li. Ou tann download sa, ou pa download li tankou nan nenpòt jan, ou pa kouri pran l. Paske si w pran l nan nenpòt jan, watermark la pral parèt. L ap pran ti tan, l ap voye l nan email ke w te sign up, lè w t ap sign up nan Placeit lan. Li voye l ladan l. A se moman la, m fè dènye finish lan, m di l, m klike download, m bezwen l. M fè download. E men imaj la, li download, se tou. E menm imaj sa, m pral lage li nan, kounye la, m pral lage li nan banyè YouTube lan. Donk, sa vle di kounye a la, m ap kite website Placeit la, m konnen imaj mwen gentan nan, Imaj mwen, men gentan rive, li gentan rive nan, wè, lè w al la nan folder w yo, w ap pral wè li otomatikman al nan folder ki rele download, tout bagay ou download. Desann sou konpitè a la, e dènye imaj la, dènye imaj sa la, nou fèk sot travay la. So, kounya la, m pral itilize imaj sa nan chanèl YouTube mwen. Donk, m te gentan kreye, alò, kijan pou kreye yon chanèl YouTube? Ou ale nan, ou sign up avèk Gmail account ou nòmalman. Ou gen dwa al nan, epi lè w ale, ou touche, ou pran youn nan, ou ouvè YouTube. Men, lè w fin ouvè YouTube, kounya la, ou ale nan bò goch sa a, w ap wè Home, Trending, Subscription, tout sa ou t ap fè. Ou desann anba nèt jiskaske w wè mo, oh, m klike yon bagay ki spò la, eskize m, m ap fè back. Lè w rive nan mo sa, w ale jis anba a, ok, jiskaske w jwenn mo Settings. Pwobableman an franse, li ka se paramèt. Donk, ou klike sou li. Lè w klike sou li, li di w Add or Manage Channel. Al sou la. Lè w di l ou pral ajoute yon, ou pral kreye yon chanèl ki m te ka di, se pa sou non m, se sou non biznis m vle. Ou te kreye, YouTube pa limite w nan nonb de chanèl ke w ka genyen. Ou gen dwa kreye 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. M te kreye youn, m te fèk lanse youn il y a 4 jours, m te rele l Gary Baba. Li gentan gen 14 subscribers, 7 videyo. So, jodi an fè 5 jou, ya. Jodi an fè 5 jou depi ke m lanse l. E tout bagay pa grafik yo nòmal, e se menm ide, se menm channel sa m vle fè an franse epi an kreyòl, sa vle di an 3 lang diferan. Donk, m pral fè sa kreyòl la jodi an, e m fèk gentan kreye l, donk, w ale nan create new channel, otomatikman li ba w non an. So, m pral moutre w kijan pou kreye yon channel, e answit, moutre w kijan pou met banyè yo tou. Donk, m klike create channel. Nan ka pa m nan, m pral rele channel sa Gary Baba, se toujou menm Baba, men se yon lòt vèsyon, donk se yon lòt lang m pral fè l. M te gen dwa rele l Gary Baba. Gary Baba. Gary Baba, pwen FR, wè. Pwen FR, ya, sa te ka fè sans. GaryBaba.fr. Ya, sa vle di an franse, m ap kite l konsa. Yo wè non sa, se non sa m ap kenbe. Non sa m ap kenbe tout bon vre, l ka vin fame. Tou kòm li ka mande chanjman, men se an franse m ap fè l, mo franse ta pral twò long, donk m pran mo franse, pwen FR lan, epi m ap di create. Sorry, this name is restricted. Ah, li di mwen non sa, li petèt pwen FR la restricted. So, m pral eseye modifye sa m pral fè. M ap mete toujou FR, Gary FR, m ap retire pwen an, paske li vin sanble yon website. Pwen Gary FR, Gary FR. So, m kite l konsa. Di create. Èske m te dwe mete l an majiskil? Li gentan kreye. So, sa bon. Gary Baba FR. E kounya la, m pral upload imaj yo. So, pou Gary Baba FR, m pa t ko gen yon logo ki parèt. Men, sepandan, pou Gary Baba Kreyòl la, m te gentan gen yon logo ki parèt. Donk, m pral nan Gary Baba Kreyòl la de preferans. Se toujou nan menm pwosesis yo, si w ap fè pa w. M pral nan Gary Baba Kreyòl la, ok. Add or manage channel. M prale sa w al fè la, w ale nan, ou di li yon channel, e Gary Baba Kreyòl la. E m prale, oh, sa te gentan gen yon channel tou, sa te gentan gen yon logo. So, kisa w fè lè sa? W annik klike nan imaj sa nan tèt anlè, ya vid. Si m te ka, an nou di m pral repran imaj la, ok. M pral montre nou sa. M ale epi lè w klike sou li, otomatikman li di w seleksyone imaj ou bezwen mete nan galeri a, ok. Ou met seleksyone imaj ou bezwen nan galeri a. Dènye imaj, epi otomatikman l ale pran imaj la pou ou, ou konnen sa. Epi ou tape sou imaj ou bezwen an, epi otomatikman li pral update, li pral chanje li. Donk, sa te an wouj, donk m sonje m te chwazi, m te fèk modifye pwason an, epi li an ble. Otomatikman, li ba w preview, li di w nan desktop, nan computer, men kijan logo a pral parèt. Nan TV, men kijan logo a pral parèt, sa di gen anpil espas, tout sa w te konnen nan logo a parèt, ou wè tout pwason ki an ble yo parèt la. Men nan desktop computer, se yon moso ki pral parèt. Ok? E sa k fè tou, m toujou vle ke m te ensiste, m te di nou fò nou pran bagay yo, mete yo nan mitan. E nan telefòn, se nan telefòn nan ki pi difisil, kote ke anpil pati nan logo a pèdi. Se yon ti tèt ki rete, w ap wè se mo wouj lan ki vin parèt la, jan m te di w lan. Donk, yon pous sou kote, yon pous de goch, dwat, nò, sid, ès, wès yo, li yo koupe. Sa di ni anlè la koupe, yon pous koupe, yon pous koupe, yon pous anba la koupe, yon pous kote goch koupe, yon pous anlè la koupe. So, a se moman la ou upload logo ble a, ok, m ap kenbe pwason ble, m ap kenbe pwason ble a. M ap jete logo banyè m te gentan kreye an wouj la, donk m twòp. Epi ou di l, ou gen dwa ajiste. Bon, ou pa gen anyen pou ajiste. Ou gen dwa di l auto hennen, ou gen dwa klike sa. Li menm l ap ranje l otomatikman pou ou, pou pa bezwen fè tout bagay difisil. Li reyajiste yo, epi ou di l seleksyone. Ou klike seleksyone la, otomatikman, logo sa, ou wè wouj lan, li pral transfòme an ble, paske m te chanje l an ble. Donk, byen ke m te gentan kreye wouj lan anvan, donk m tou pwofite chanje l, e se ble a m pral kenbe. Ble a fè sans a la mè tou. So, m ap kenbe l konsa, vwala. Men logo sa, ofisyèlman, se li ki pral nan chanèl Gary Baba Kreyòl la. Se li menm m ap regle konsa. So, vwala, e ou pa bezwen genyen yon gwo konesans nan computer design oubyen logo design pou fè sa. Ou ka fè sa pou kont kò w, al sou website ke m te di w lan, Placeit. E pou nou rekapitile, w ale ou tape P W P L A C E.net. Lè w klike sou li, e l ap monte sou website la, l ap ba w tout posibilite pou fè logo yo. Klike sou li, li gen dwa w ap ouvri yon account de fason met email ou, a non w, de fason, li p ap mande w mete credit card anyen, paske gen yon pati ki free. Ou ka fè anpil ti bagay ki free, ou menm gen dwa nan bagay la, epi l ap ba w design ki free yo. Lòt ki pou peye yo, w ap wè yon watermark parèt ladan. Nan ka pa m, pou le moman, m ilimite. E donk, si m ap fè logo pou moun, m gen dwa fè l an 5, 10 minit, alò ou rele m fè l pou ou. E m tou montre w li nan konpitè anvan m lanse l ba ou, anvan m peye pou li. Epi konsa, sa se yon logo m te fè pou yon moun. Sa se yon lòt logo, sa se pou yon logo, kote logo gaming mwen te fè, m pa wè logo gaming nan. So, sa se gen intro m fè, genyen outro tou. So, website sa bon anpil bagay, sa k fè m renmen l. Paske anpil bagay ou ta pral peye, swa w al nan Upwork oubyen Fiverr, yo t ap chaje w. Dèfwa lè yo chaje w, yo voye yon bagay ou pa renmen, ou pa moun nan pou w diskite avè l. Mwen menm, menm lè m pa fè logo pou moun, m fè yon live, m kote ke m tou montre w li nan konpitè anvan menm m lanse l, m voye l ba ou. Si w renmen l, gen dwa menm tout chanjman w vle m fè yo, m fè yo, epi mwen menm m konn kijan m pral fè l pou l byen parèt sou telefòn, Android, iPhone, televizyon, konpitè byen pou epi sa m voye l ba ou. Donk, si w pa renmen l, m deja konnen tou m fè chanjman yo anvan m voye l ba ou, anvan m chaje w, anvan ke mwen menm al depanse ladan l. Twòp tan pou lajan. So, videyo sa, m p ap fè l twò long, se sa mwen te bezwen montre nou. E a la pwochèn pou yon lòt videyo. Donk, kontinye swiv chanèl mwen yo, se Gary Baba pou an anglè, Gary Baba Kreyòl, epi Gary Baba FR pou fransè. Bye bye, mèsi.